Bonjou, bonswa tout fanatik Info Foot yo. Jodi a nou kontan retwouve w sou chanèl la kote ke nou pral pale foutbòl. N ap kòmanse avèk aktyalite foutbòl la nan peyi Dayiti kote. Akayè t ap resevwa ekip Cruz Azul la, match sa ki te fini 0 a 0. Pa bliye an Repiblik Dominikèn ke match sa t ap resevwa. Moun ki fini l'homme du match se te Gouly Elien. Medam mesye n ap kite foutbòl nasyonal nou prale a lechèl entènasyonal. Nou pral pale nou de match Lig dè chanpyon kote ke Real Madrid t ap resevwa ekip Liverpool la. Pa bliye Varane te ensèten pou match sila koz li te teste pozitif kovid 19. Kesyon ki ta poze èske Real Madrid t ap bat match sa? Sa tout fanatik yo t ap rete tann, yo te an sispens. Real Madrid arive bat match sa san prezans Ramos epi Varane. Match sa ki te fini 3 gòl a 1. Bi yo se Vinicius ki fè 2 gòl, Asensio fè yon gòl. Pou ekip Liverpool la se Mohamed Salah. Pa bliye Vinicius te enpekab nan match sa. Se li menm ki fini l'homme du match. Kounye a nou pral travèse nan lòt match ki te genyen Lig dè Chanpyon an. Kote ke ekip Manchester City a t ap resevwa ekip Borussia Dortmund nan. Match sa ki te fini 2 gòl a 1 pou ekip Manchester City a. Moun ki te make pou Manchester City se te De Bruyne epi Phil Foden. Pou Dortmund se te Marco Reus ki te make. N ap toujou rete nan dosye Lig dè Chanpyon kote ke nou pral pale de ekip Bayern nan k ap resevwa ekip PSG a ki se Paris Saint-Germain. Pa bliye Robert Lewandowski p ap kapab jwe nan match sila koz li te blese nan trèv entènasyonal la. Epi tou Neymar sispandi pou match sila. Ta sanble koyekipye Neymar yo pa kontan ak Neymar paske Neymar se ak pwòp volonte l ki fè l pran katon nan Lig 1 an. Sa ki lakòz Neymar sispandi pou match sa. N ap toujou rete nan Lig dè Chanpyon an, nou pral pale nou de match FC Porto k ap resevwa ekip Chelsea a. Pa bliye N'Golo Kanté p ap prezan pou match sila, koz li te blese nan trèv entènasyonal la. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki gentan gade videyo a jiska lafen e pa bliye ou menm ki poko abòne ak chanèl la fè sa kounya e peze ti klòch la pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo. Babay tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo parèy.